E Kadilak se yon bèl talan. E jèn talan, misye goumen. E misye goumen pou l met tèt li nan nivo sa. Se pa kado. E pa kado. E m pral di Kadilak yon bagay la ki trè enpòtan. Kadilak, e pa mete tenis 800, 900 dola nan pye w. E ki pral fè yo wè w. Paske se talan w ki fè w pase. Se pa tenis ki fè w pase. E m kwè frechè, ou mèt achte yon tenis pou 30 mil dola. Bagay la se stil li ye. Tout ou pa gen stil moun pap wè w. Wè mwen menm la, m ap bat nèg ak mayo blan, djin chire, tenis blan. Tande nèg yo sa klè. Bagay la se stil li ye. M ap bat nèg yo la avèk mayo blan, djin chire, tenis blan. Epi blenn blenn. 18 mil dola chèn nan kou m. Sa vle di bagay la Kadilak e pa sa li ye. Wè ti kòb w ap fè a sere l pou fè kay an Ayiti. Paske gon lè l p ap Kadilak ankò. E pa chita pran tout ti kòb ou. Ou chita achte nenpòt pakèt 25, 8 mil dola rad bagay pandan kòb sa a ou te ka achte tè avè l an Ayiti, ou fè kay. Sa enpòtan fò se kòb ou fè kay. E pa mete sak sou yo e ou pa sanble anyen avè yo. Se pa rad ki fè w, se ou ki te fè tèt ou. Pa okipe moun k ap di monchè, si w pa gen sa nan pye w pa anyen. Pa okipe moun. Bagay la se, use money pou fè kòb. Save kòb ou, lè w fin gen kay ou fin fè kay ou, pandan w ap mennen an la, e ou k ap mennen. E pa nèg k ap ba w presyon, e ou k ap mennen. Ouvè kò w sou tout moun e ou k ap mennen. Men si w entèlijan, save kòb ou, lè w antre an Ayiti, si w poko gen kay, fè kay ou. Save ti kòb ou fè ti kay ou pandan w ap frape a la. Kounye a la, gade Roody Roodboy. Roody Roodboy e tenis l ap vann Sendomeng wi. Roody Roodboy la e tenis l ap vann Sendomeng wi. Pa koute nèg k ap di monchè w pa fre, ou pa dis, ou pa dat. E pa frechè ki te fè w pati. Tout kòb sa m ap depanse a la, yo pa enpòtan. Bagay la se stil li ye. Si w pa gen stil, w p ap janm gen stil. E pa met bèl tenis ki pral fè w gen stil. E pa mete Fendi, mete tout bagay sou ou, ranse nan figi moun, Burberry, yo pa pral fè anyen pou ou. Bagay la se save kòb ou pou w fè biznis. Paske ou p ap mennen pou toutan. Gen nèg ki te pi cho pase w. Lavi sa, gade pou wè, wikenn debòde, Harmonik ap dòmi nan yon kwen, Roberto ap dòmi, ap veye timoun. Sa vle di bagay la se mennen an rete mennen. Mennen se jere mennen an, gon jan pou jere mennen w. Mennen w pandan w ap fè kòb la fò envesti kòb ou la. Pa koute moun k ap, si e pa kòb ou pa gen pwoblèm. Men si e kòb ou, pa gaspiye l nan achte tenten. Fè grimas, w ap mete Burberry nan pye w, w ap fè stil Gucci, yo ap itil w anyen. Moun k ap vin gade w ap vin gade talan w. E mete granmoun sou ou, ay konsèy m ba ou, ay konsèy m ba ou, ou fèk vini podyab. Ou fèk vini pa koute moun k ap anmède w, o wi, o m bezwen orijinal, w ap antre, w ap kòmsi w ap antre nan Gucci, w ap kòmsi w ap achte pou nenpòt 5 a 6 mil dola rad. Pandan kòb sa a te ka ede w. Pandan kòb sa a, ou te ka antre an Ayiti, w achte ti tè w, ou kòmanse bati, ou kòmanse jere tèt ou. Sa trè enpòtan. Pa koute moun k ap ba w pawòl, k ap fè grimas. Ay, sa yo se vanite yo ye. Pito w gen yon vye kay, si w mouri demen, l ap rete pou pitit ou. Vye tenis yo chire, y ap chire. Yo rele m Jimmy Danger, mwen m pa rayi nou, n ap fè efò. M renmen sa. E pitit sòèt nou ye, n ap fè efò. Mwen menm tou. E menm bagay la. E jere tèt nou. Pa gen m pral di ankò gason m. Si w vle koute m, wa koute m. Bagay la se stil li ye. Si w pa gen stil, ou p ap janm fre. Ou mèt mete tout dènye bagay yo. Ou mèt abiye pou 80 mil dola. Bagay la se stil li ye. Gade m byen pou w wè. M bat nèg yo ak ti bone, ti mayo, kapa mwen.